faktè anndan bidjè yo tou. E lòtrejou m wè Ibrahim Traoré di menm bagay la, sètadi nan tout ti peyi yo fè sa. Gen de kòb yo mete nan item, kòb sa yo p ap janm ka depanse, yo pa janm konn sa yo fè avèk yo anndan bidjè a. E pa panse, travo piblik se. Kote kòb sa yo pase? Non, ban m di w, mwen menm mwen di l, m pran responsablite m di l, kèlkeswa pri peye an, paske peyi sa fò nou fè l. Bidjè a e pa, ministè travo piblik pa fè bidjè non, ministè agrikilti pa fè bidjè non. Se yon sèl kote ki bon bidjè men ministè finans wi. Menm si w te ba l kòb, bon, se yonn nan bagay m te di nan konsèy dè minis, m di poukisa yo mande m yon bidjè? Yo mande w yon bidjè, ou fè yon bidjè pa egzanp, bon, ban m di w, ou gen dwa fè yon bidjè travo piblik, ou di pa egzanp, 20 milya de goud, epi yo ba w 5 milya. Yo pa menm bezwen mande kisa w pral fè avèk li non. Enben, sa w ap ban, lè konsa m di w ou pa bezwen fè m fè yon bidjè. Voye sa w ap ban mwen an ban mwen, epi di m fè yon bidjè pou li. Se ministè. Donk se minis finans lan ki defini konbyen kòb l ap bay chak moun? Ministè finans ki deside konbyen kòb l ap bay chak moun, e gen de kòb li mete anndan bidjè w lan, ou pa wè kòman w ap depanse l. Li konnen w pa ka depanse l. An gen de kòb yo mete yo konnen ou pa ka depanse kòb sa a. Ou pa ka manyen l vre. Jan ou mete verou a. Li mete l nan yon item, ou li konnen kòb sa ou pa ka depanse l. Kilè kòb sa ap depanse ou pa konnen. Sa se verite. Mwen menm m te wè l. Fò nou di bay jounen. E lè kòb la pa depanse konsa minis Nader, sa ou fè avè l? Enben, 345 milya la, sa yo fè avè l Telfort? Li pase tout an de dèt piblik, te dèt isi, entèl yo te konbyen milya leta a te dwe l, lòt la te gen yon dèt piblik, te gagòt, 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 tout moun fè lajan yo. Minis Nader kòman nou ye? Bonjou Telfort, bonjou Vladimir, bonjou a tout oditè, oditris Mikwo Verite yo. Bon, kòm yon nèg kaye an Ayiti, an mòd de konba, nou la n ap reziste. Bon, n ap gade de reyalite e m oblije fè yon ti pale avè w, tande lòt moun k ap rele, paske ou konn leta mye ke nou, paske nou pa nan dan bagay la, nou oblije chèche yon moun ki nan dan moulen yo, ki konn de bagay. N ap pale de bidjè la a. E depi pratikman avan yè nou rantre nan lojik sa, n ap detaye bidjè a, chak sektè yo, konbyen kòb chak gwoup anndan bidjè sa a yo genyen. E n ap kontinye fè travay la. E n ap gade 2 tranzisyon sa a, alò 2 tranzisyon sa yo, de Ariel Henry a CPT a, gen anviwon 4 a 5 bidjè ki tan fèt. E lè w konbine tout bidjè sa yo, minis Nader yo ba ou anviwon 14, 12 a 14 milya de dola ameriken gaspiye. Pandan pa menm yon twou ki bouche nan peyi a sou tranzisyon sa yo. Kisa w ka di n paske ou menm ou fè eksperyans nan leta a gen de bagay ke w konnen kisa w ka ajoute pou peyi a k ap tande w maten an? Donk avan asasina prezidan Jovenel li te pale wi Telfort, li te di w se nan tranzisyon sistèm nan fè gaspiyaj li, li fè kòb li. E mwen pat ko ka konprann sa malgre mwen menm ki fè anpil tan nan leta a, M pa t janm ka konprann reyalite sa a e nou konstate l jodi a. E 14 milya de dola ameriken yo di gaspiye pou yo pa fè anyen e tout moun konfòtab. Se la ki grav la. Si yo te, si l te depanse, ou te wè yon ansanm de gran pwojè ki t ap fèt, yon lòt baraj se kòmanse, yo te fin avèk wout Kafou Jòf Pòdepè an, yo te finalize 60 megawat kouran, byen ke kòb la fin peye, tout bagay fin fèt, men yo te fè swivi an, e bout wout pèse ki t ap fèt. Ou te ka konprann, yon seri de wout tankou jodi an, mwen tande Kafou Difò Jakmèl, wout sa a kraze, alòske se yon kòb ki la depi plis de 15 an. Donk pou yo pa fè anyen. Donk, e tout moun fè kòb. E se la a kounye a, kote kòb sa yo pase, poukisa yo pa retounen nan trezò piblik la? Se ministè finans la. Donk. Se kesyon sa n ap poze, kote lajan sa yo pase? Kote l fè, kote l fè, e ansyen minis finans lan, e ki te la, e bon, non m echape m pandan m ap pale la, e si w pa eseye mande kote. W ap pale de Patrick Boisvert? Patrick Boisvert, ki pa di w kote kòb sa yo fè. Donk tout kòb sa yo, lè yo pa, se li menm kounye a ou vin jwenn se Alfred ki la. E kòb sa yo, Alfred te ka mande nou, èske yo tounen nan trezò piblik? E èske se sòm kòb sa yo ki pral ba w bidjè ke yo pral fè sòti la? Donk, fò nou ta konnen kisa kòb sa yo fè. Se avèk salè sa yo, wi nèg yo t ap di ke bidjè de kriminèl prezidan Jovenel t ap reyalize Marianne, te reyalize Latani, te. reyalize Kafou Jòf Pòdepè, li reyalize 60 megawat kouran, li fè ayewopò, li fè pon 210 mèt, nou t ap renove Pòtoprens, tout moun te wè l. A di tout sa w pale la yo, pwojè sa yo k te genyen sou prezidan Jovenel se te anndan bidjè, ti bidjè, sa nou wè a ki pa menm ka touche pwent pye sa n gen la jodi yo. M pa janm pale de pwojè Jovenel ki finanse pa bid, pa Bank Mondyal. Non, nou pa pale sa. Paske nou menm nou te, nou pa vle rete toujou nan lojik ti èd o devlopman ki fè jodi a moun Jakmèl pa ka al lakay yo. Ki fè jodi a moun Okap pa ka itilize wout nasyonal nimewo 1. Paske moun sa yo toujou la pou yo mete nou ajenou. Nou toujou konte sou lajan trezò piblik lan. Se sa, se te sa lideyal de Desalin, se sa lideyal de Jovenel. Pa konte sou lajan moun. E se sa moun yo pa dakò. E depi w ap jere lajan trezò piblik lan byen, sètadi reyalize dè gran pwojè, sistèm nan, oligachi an avèk tout lòt ekip ki konèks yo pa ka fè kapital yo e la y ap detwi w. Paske kòb sa a dwe pou yo. Ou dwe konte sou ti kòb bid, sou ti kòb Bank Mondyal, sou ti kòb FMI, Inyon Ewopeyèn. Se la, se sa k fè gen de lòt don Leta pa finanse pwojè, paske lajan Leta se pou yo. E se sa Jovenel te mete on pwen final ladan l. Alò, ou wè, pandan w sou liy sa, minis la, dayè, m ap byen kite w elabore plis, wi. Ou wè, yè nou abòde dosye kesyon 600 milyon de goud ki gaspiye, ki gagote la, epi ke pèp la ap poze kesyon kot kòb sa pase, gen de eksplikasyon ki dwe bay. Genyen, anfèt, pwofesè Gracin Jean, bon, se moun pa n, ki voye jisteman bagay sa a ban nou la, ou sonje, kòman lèt, li voye de detay pou di n ke se kòman PNUD ki ta, k ap jere kòb la, se pa t janm yo menm. Èske w wè nan kisa nou ye nan peyi a? Èske sa tradui se PNUD ki te bay kòb lan? Se sa wi. Nou pa janm konnen. E kiyès ki te bay kòb lan? Èske kòb la te sòti nan trezò piblik? Nou pa kwè yon lajan ka sòti nan trezò piblik pou l jere pa PNUD. Jamè. E se la nou ta montre sou zòn nou. Donk, nou tèlman gen yon lojik de mandisite, ou dimwens nou pran kòb pa nou an, nou fè gagòt avè l, epi n al mande lonje kwi nou bay PNUD. Se sa wi pwoblèm nou. Paske lòtrejou la, fò m di w Telfò, sa fè m pase yon jounen mal, m wè yon moun tankou Lucie Voltaire pou 10 sak diri l ap fè lwanj pou Kolonbi. Se vrèman tris lè nou wè de moun ki pa gen dimansyon d'homme d'État. Donk m pa wè kòman kòb lan fè ap jere pa PNUD. Sa, fò yo ta ba nou eksplikasyon. E laprès gen pou l mande eksplikasyon sou yo. E menm si w pa jwenn, fò w mande l. Mande kòman fè kòb la ap jere pa PNUD, èske e PNUD ki finanse l oubyen se nan trezò piblik li jere? Kisa Leta di de sa, èske kòb Leta a ka jere pa enstans entènasyonal? Donk jodi a, tout kòb sa yo a gaspiye, nou pa wè kote yo pase, popilasyon an ap pouri, ap goumen, n ap pase mizè la nan kesyon ensekirite, Leta a pa ka jere sa, gagòt ap fèt, grangou, mizè, moun ki anba kan yo la, anviwon 1 milyon 300 mil moun nan batant, sa vle di moun ki deyò ki kite lakay yo, otan de moun ki kidnape, biznis ki fèmen, on peyi ap kraze konsa, bidjè peyi a li nan 345 milya de goud, e jodi a pèsonn pa ka di men ki reyalizasyon k fèt anndan peyi a. Minis Nader. Ebyen, se poutèt sa yo te yo asasine prezidan Jovenel, pou ideyal Desalin nan pa kontinye. Sètadi si w ap pran 345 milya de dola, de goud, milya de goud, ou wè ki kantite bagay ou ka fè avè l. Dènye bidjè Jovenel la e 254, ou wè ki sa l te, ki sa l te fè avè l. Se ladann nou te jwenn prèt a 57 milyon dola pou nou te finanse 60 megawat kouran an, santral la. Se ladann nou te fè Kafou Jòf Pòdepè. Se ladann nou fè tout sa nou t ap fè yo. Pon 210 mèt lan ki te koute nou ozanviwon de 7 milyon de dola, ebyen se ladann nou te jwenn nou te fè l. Donk, nou, sa di depi lajan trezò piblik lan ap envesti nan de gran pwojè, p ap gen gagòt ki fèt. Depi yo di w moun ap reyalize pwojè, yo di w gagòt se manti. Ka gen nèg ki fè ti myèt. Telfò. Se menm jan, si w ap konstwi yon kay, w ap konstwi l an kalite, an kantite, ebyen ou di bòs la fè kòb, non. Oubyen enjenyè a fè kòb, enjenyè a fè kòb ke l te dwe fè, oubyen a de ti myèt. Men depi pwojè a reyalize tout bon an kalite, an kantite, li pa ka fè l. E se sa ki fè depi yo wè moun, menm moun ki te anndan Jovenel pa t vle wè Jovenel, paske lajan Jovenel te vle envesti l dan de gran pwojè. Yo menm yo pa t ka fè gagòt yo. E kòm yo pa ka fè gagòt yo, yo di Jovenel mechan. Jovenel pa vle pèsonn moun fè 5 kòb, e depi ou m sonje yon moun lè m fèk rive, moun nan di Anadè yo di m yon moun ki dwòl m pa konprann. E lè l ap pale, li di mwen menm m pa fè 5 kòb, m di yo pa peye w? Li di yo peye m, men m di men ki men? Sètadi se menm anndan kan Jovenel te gen yon hèn anraje paske moun yo pa t ka fè kapital yo. E se sa anndan peyi an, depi w rive ou vle fè, ou vle aseni administrasyon piblik lan, Ebyen ou gen pwoblèm menm a patizan pa w. Donk se pwoblèm sa a ki fè w di w Jovenel pa t gen moun, paske prèske nou menm an Ayisyen depi ke nou gon patizan nou o pouvwa, se lajan nou gentan konte, nou gentan imajine nou pral fè avèk li. E kan nou pa ka fè l avèk li, premye moun ki deteste l se yo menm. Non, fò n klè sou sa, Jovenel te gen anpil vòlè bò kote l wi. Anpil dega wi. Prèske tout. Pakèt kriminèl wi. Prèske tout. E ki kraze m nan bay Jovenelis sa. A te dega ou fè nan peyi a. Prèske tout. E se sa k fè sistèm nan, se jwenn mwayen te enfiltre l. Piske nan 300 milyon dola ki t ap bay la, pa panse se advèsè Jovenel yo sèlman ki jwenn li. Gen de moun ki nan kan Jovenel ki jwenn li tou. Se sa k fè yo menm, yo te trè konfòtab pou yo lese pase pou asasine Jovenel. E se sa k fè nan pwosè Jovenel lan, fò tout moun parèt. Tout moun. Ou klè sou sa, nan pwosè a fòk tout moun parèt. Parèt pou ki sa w te la pou fè, pou bay ki sa, ki travay reyèlman w t ap fè a kòb leta ki nan men w lan. Non, ou wè pati sa m trè kontan ke w vini sou li. An di anpil fwa lè y ap pale dasasina Jovenel, Nou tout moun ap site non bon yo tout moun ap site non moun moun ki pa zanmi yo anpil fwa sa vle di y ap site non moun ki byen lwen poutan moun ki te nan antouraj Jovenel yo yo pa janm site non yo kòmsi yo pa gen anyen pou yo di men non nou pa ka fè l konsa. Ditou. Se anndan pa bay dwa pa pran. Konbyen tantativ dasasina yo te fè sou Castro? Ebyen anndan pa t bay. Konbyen tantativ dasasina yo fè sou François Duvalier? Anndan pa t bay. Paske Jovenel te, moun sa yo te gen yon sèvis dentèlijans up to date. E moun ki te bò kote yo tou, se pa moun ki t ap chèche lajan sèlman, ki t ap chèche lajan sitou. Se moun ki t ap chèche, ki t ap fè peyi. E sa k te bò kot Jovenel yo, fò tout parèt devan yon tribinal, kèlkeswa moun nan. Fò l vin bay eksplikasyon ki te wòl li. E n ap raple ke majorite nèg sa yo, gen anpil nèg ak fanm la ki nan tranzisyon sa tou k ap fè kòb menm jan avèk tout lòt yo. Fò n pa fè, fò n pa, fò n pa bliye sa. Se evidan, Telfort. Se sa k fè deyò te gen kontwòl yo. Si deyò te gen kontwòl yo, jodi a deyò gen pouvwa la, fò deyò vin mete yo anndan tou. E se la li pa difisil pou wè moun ki te avèk Jovenel ki te trèt. Li pa difisil non pou wè yo. Ok. E pou n wè yo. Pa difisil. Entènasyonal la kòm nasyonal wè tout moun ki te bò kot Jovenel ki te trèt, ki te ajan pou sistèm nan ki t ap siveye Jovenel, tout sa l fè. Donk li pa difisil non. E se nan kad sa a, mwen di w prezidan Jovenel l ap difisil pou nou jwenn yon prezidan Jovenel. Fò m di w mwen menm m ap di l, Traoré pa diferan non de Jovenel. Sèlman Traoré nan yon anviwònman bokou pli bagay ke Jovenel. E Traoré gen yon ekip militè, yon ekip jèn ki avèk li, ki bokou pli konsyan avèk li. Li, men Jovenel te, t ap tout anpil bagay ou wè l ap fè, li enspire de Jovenel tou. Kantite materyèl ou wè l achte yo, li enspire de Jovenel. Nan agrikilti ou wè li, l ap, l ap envòlv ladann nan, li enspire l de Jovenel. E Jovenel se yon moun ki te tèlman gen yon volonte manifès pou te chanje peyi sa a, mwen menm lè m te bò kot Jovenel, e sa k fè nou te kontribye, nou te dòmi 3 zè de tan sèlman chak jou pou nou te travay. Ban m mande w sa minis Nader, lè, èske lè, m pa sonje ki dat Vladimir, lè bidjè sa, èske se premye bidjè ou dezyèm bidjè, te gen gwo skandal anndan paleman sou Jovenel Moïse. Kote senatè Antonio Jeramy di Don Gato te chire bidjè a, te fè yon gwo skandal. E tout lòt senatè te gen opozisyon konpak fas a bidjè sa, yo te rele bidjè. Ou te gentan minis nan gouvènman an? Non, non, minis an 2019. M fè 1 an edmi, 1 an 3 mwa sèlman. Ou vini an 2019, lè bidjè a 198 milya. Li pa t 198 milya non. Se bidjè rektifye a ki vin monte l a 198 milya. Men m t ap just mande w, èske w sonje petèt rezon ki te fè te gen tout bagay sa kont bidjè sa nan moman sa a? Se paske kòb nèg yo te prevwa pou yo te mete pou kouran an yo pa t wè l. Se Jovenel di l wi. Kòb kouran an, yo pa t wè nan bidjè a? Non, Jovenel di, Jovenel pale wi, swiv tout diskou Jovenel yo. Sa vle di tout dega sa minis Nader, paleman an, tèt chaje, bidjè chire, bagay kraze, voye chèz vòltije paske kòb kouran an pa t nan bidjè a. Jovenel di w gon seri de kòb depi nèg yo pa wè l nan bidjè a se skandal y ap fè. Jovenel di l, diskou sa e doma yo pa genyen l, nou pa gen la pou pase al chèche l. Gen de kòb depi nèg yo pa wè l kòb lan, Enben, se tèt chaje. Se sa k fè anndan bidjè yo tou. E lòtrejou m wè Ibrahim Traoré di menm bagay la, sètadi nan tout ti peyi yo fè sa. Gen de kòb yo mete nan item, kòb sa yo p ap janm ka depanse, yo pa janm konn sa yo fè avèk yo anndan bidjè a. E pa panse, travo piblik se. Kote kòb sa yo pase? Non, ban m di w, mwen menm mwen di l, m pran responsablite m di l, kèlkeswa pri peyi an, paske peyi sa fò nou fè l. Bidjè a e pa, ministè travo piblik pa fè bidjè non, ministè agrikilti pa fè bidjè non. Se yon sèl kote ki ba w bidjè se ministè finans wi. Menm si w te ba l kòb, bon, se yonn nan bagay m te di nan konsèy, nan konsèy dè minis, m di poukisa yo mande m yon bidjè? Yo mande w yon bidjè, w fè yon bidjè, pa egzanp, bon, ban m di w, ou gen dwa fè yon bidjè travo piblik, ou di pa egzanp, 20 milya de goud, epi yo ba w 5 milya. Yo pa menm bezwen mande kisa w pral fè avèk li non. Enben, sa w ap ban, lè konsa m di w ou pa bezwen fè m fè yon bidjè. Voye sa w ap ban mwen an ban mwen, epi di m fè yon bidjè pou li. Se ministè. Donk se minis finans lan ki defini konbyen kòb l ap bay chak moun? Ministè finans ki deside konbyen kòb l ap bay chak moun, e gen de kòb li mete anndan bidjè w lan, ou pa wè kòman w ap depanse l. Li konnen w pa ka depanse l. An gen de kòb yo mete yo konnen ou pa ka depanse kòb sa a. Ou pa ka manyen l vre. Jan ou mete verou a. Li mete l nan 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 yon item ou li konnen kòb sa ou pa ka depanse l. Kilè kòb sa ap depanse ou pa konnen. Sa se verite. Mwen menm m te wè l. Fò nou di bay jounen. E e lè kòb la pa depanse konsa minis Nader, sa ou fè avè l? Enben 345 milya la sa ou fè avè l Telfort? Li pase tout an de dèt piblik, te dèt isi, entèl yo te konbyen milya leta a te dwe l, lòt la te gen yon dèt piblik, te te gagòt, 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 tout moun fè lajan yo. E gen de bagay tou nou pa ka di twòp tou. Sa vle di anndan anndan ministè finans nou konnen genyen, yo di m bid prezan, yo di m bank mondyal prezan, yo di m kòman OIM prezan, yo di mwen kòman yo rele òganizasyon Trump te mete sou kote a la dènyèman, USAID prezan. E tout gwoup sa yo anndan kòb sa yo nan jesyon tou? Bon, bon se enstitisyon sa yo jere, ministè finans, se evidan. Lajan an sòti de la. Donk se ke yon moun menm gen pa menm se yo menm konnen lè yo tande w di l y ap fache, paske y ap defann enterè pa yo. Nou menm nou. Ou di se enstitisyon sa yo menm ki jere ministè finans? A bon, se evidan, pa gen zafè. Kiyès ki, ki kote Alfred t ap travay? Pouki Alfred, kòman, bon m di w, Alfred ou konnen jeu an, men m di w Alfred se yon moun mwen konnen, mwen konnen l trè byen tou. Dayè se li menm te rekòmande Michel Présumé kòm direktè EDH e kòm anfèt lè l di l ka ede m, mwen konn Michel li ka ede m. Donk, se yon nèg mwen konnen. Kisa sistèm nan fè? Ou ta pral di kote l t ap travay, ou te poze kesyon, kote l t ap travay? Nan bid. Alfred t ap travay nan finans dabò. Se nan bid li t ap travay? Alfred t ap travay nan ministè finans avan. Sistèm nan fè yo revoke Alfred. Ban m ba w jeu a wi. Men fò nou konprann jeu, jeu oksidan ap fè avèk nou, gen de lè nou pa konprann. Alfred ap travay nan ministè finans pou yon rezon kèlkonk yo pa janm eksplike moun, yo revoke l nan ministè finans. Ebyen kòm yo revoke l, bid pran l. Bid al fè l lakay li, kounye a l enpoze li. E ou wè kounye a yo menm bezwen enpoze li kòm premye minis. Li travay pou li, kounye a l enpoze li kòm minis. M pral di yon bagay jodi a pou nou tout konprann. Men menm dan tout ministè yo, twa ka administratè yo se nan finans wi yo sòti. Finans vle ba w tout bagay wi. Finans te rive yon kote, se sa ONEH lan fòme an. Se finans ki pou ba w tout anplwaye w wi. Sètadi, Oksidan dirèkteman dirije peyi a totalman nan men son pa. Sa vle di minis Nader, tout minis finans nou gen la yo prèske dènye tan sa yo, swa yo sòti nan bid, swa yo sòti nan Bank Mondyal, se òganizasyon entènasyonal yo ki mete yo. Òganizasyon oksidantal yo. Oksidantal yo, mèsi. Paske nou fò m dispatche yo, fò m vantile yo. Se yo menm ki mete yo, Alfred sot lakay yo, yo, Alfred konn sa l vin fè. E se sa yo vle l fè a l ap fè. Li pa ka fè otreman. E si yo te revoke l, poukisa yo te revoke l nan finans? Gon rezon. E poukisa yo vin pran non BID yo menm? Gon rezon. Poukisa BID voye l ba ou kounye a? Gon lòt rezon. Kiyès k ap konnen rezon sa yo? Donk sa n dwe konprann minis Nader, m p ap ba w manti, gen lè wi, nou pa nou manke lè, men gen anpil pawòl wi, m panse gen anpil koze pou pale a peyi a toujou, nou oblije pran pi souvan lè n ap abòde kesyon chif sa yo anndan Leta a. Donk nou dwe konprann ke lè n ap gade nan paleman an, minis Joasé Nader, se ke lè gen gwo skandal sou bidjè yo ki pa janm vote nan kesyon ratifye bagay sa yo, sa vle di gen de, e pa moun, e pa palmantè yo pou n ap gade, gen gwo enterè ki dèyè moun yo, si pa yo a pa anndan bidjè a, yo tou fon gwo mobilizasyon, bi sa w tande a bagay la ka bloke, men se pa gen anyen pou wè avèk pèp an reyalite. Pa gen anyen ou konstate la, apre w di l toutalè a, E palman, pa gen palman ki egziste, jodi a, nonb danplwa yo ogmante. Ki kiyès ki ogmante l? Kiyès ki gen otorite sa a? Ou wè anndan palè pa gen prezidan, enben nonb danplwa yo, bidjè a ogmante. Kiyès ki fè sa? Pa gen prezidan. Bon m di w, tout, mwen menm mwen vle tout moun konnen, m pa mande moun dakò avè m. Mwen se eksperyans m fè, en fonksyon de sa m wè devan m, sa m konprann. Depi se kòb ki pou gaspiye, etranje yo pa gen pwoblèm avè w, pa gen kontwòl kòb sa yo. Ou p ap wè Kou sipeyè dè kont fè anyen de li. Men kou se kòb pou reyalize de gran pwojè, yon ansanm de lwa kanpe devan w, anpeche w reyalize l. Se yon gwo bagay ou di la wi. Sa m di w lan se yon. Depi se kòb pou gaspiye kote kòb la se vòlè se bagay etranje pa kanpe anfas ou. Men depi se kòb pou yon pwojè pou peyi a, ou wè tout lwa yo nèt, tout kesyon yo ale mete devan w. Absoliman. Te gon, ban m di w, te gon pon pou m te fè, pon Pasbak, Petite Rivière de l'Artibonite. Ke jodi an la, move tan fè moun yo pa ka sikile nòmalman, dènyèman yon pakèt moun mouri. Kòb la m te genyen l wi. Enben yon seri de lwa kou seyè dè kont kenbe pwojè l nan men l wi. Li pa lage l non. Poukisa l pa lage l? Kot kòb sa a fè? Kot kòb sa a tounen? Men gen yon kòb k ap fè gagòt nan diyite la a, ou wè yo kesyone l? Kiyès k ap kesyone l? Pèsòn moun. Depi se pou fè gagòt la, se menm jan ou pa wè e Petro Caribe an, poukisa yo tann petro lajan Petro Caribe a fè gagòt avan yo denonse l? Poukisa yo pa t anpeche l gaspiye depi okòmansman? Se sa m vle nou konprann. Yo kite, se menm jan lajan FMI a. Poukisa yo pa mete yon estrikti, lajan sa ki fè nou rete kòm moun, pou nou pa mete ajenou devan lòt enstitisyon, jan y ap di w yo, devan PNUD, devan tout lòt de bagay yo, avèk lajan dyaspora yo, ki ba nou mwayen pou nou jere edikasyon timoun yo, yo kite ap fè gagòt, kisa w wè enstitisyon nou yo janm di? Kisa w entènasyonal la janm di pou li? Men kan kòb kite kan bloke, kan yo bloke fon FMI an, w ap tande yo denonse tout moun ki t ap fè gagòt yo, men kisa sa ap itil pou peyi an? Anyen! Lè w denonse yon moun, mete l nan prizon, sa l itil pou peyi an? L pa itil anyen pou peyi an non. Sèlman peyi an pèdi yon pakèt lajan epi l denonse moun nan, yo avili li, men nou menm, kont teni de fèb mwayen nou genyen, se kòman anpeche dè le depa lajan sa gaspiye. Se sa k fè mwen m opte pou yon Kou sipeyè dè kont de wo nivo ki gen resous imèn kil fo, ki gen mwayen finansye kil fo, ki gen mwayen lojistik kil fo, ki gen resous imèn an tout tèm, teknisyen e ot, ladann pou l fè, pou l jwe vrè wòl li. Pou l jwe wòl li avan, pandan e aprè. Se evite kòb gaspiye, non pa denonse moun aprè kòb fin gaspiye. Se pa, gran, ti peyi pa aji nan mòd de fonksyonman sa yo. Se sa nou mande moun yo. An nou fè, se menm jan Telfort. Imajine w se yon nèg de petite brousse, ou gon kòb lakay ou, ou kite l atè a, sèvant lan pran l, li gaspiye, apre sa w arete l, ou mete l nan prizon. Ebyen kòb la pèdi. Ebyen ou fè pèt la nèt wi. Men, si w te sere kòb ou, jere kòb ou yon fason pou l pa janm pran, pou l pa janm pa fè gagòt avè l, e ou te fè sa w bezwen fè avè l lan, se sa devlopman an. E se nan kad sa, mwen menm, mwen opte pou yon lòt Kou sipeyè dè kont, pa yon Kou sipeyè dè kont fabrike, mizanplas pa Oksidan, ki vin anpeche nou rive kote nou vle rive a. Paske yo vle fè gagòt pou yo ka denonse w, epi toujou di men ti èd y ap ba ou. Ou pa wè kounye a lapli a tonbe, siveye sa pou wè. W ap wè nan kan yo, m ta renmen w fè yon ankèt sou sa, pou mande nèg yo konbyen ONG ki vin bay manje nan kan yo. W ap wè menm 5 ONG nan yon ti kan vin fè menm wòl bay manje a. Menm bagay yo. Bwàs. Pou yo di w konbyen milyon depanse pou Ayiti. E se sa yo pa vle w dakò. Lè w denonse yo, ou dwe mouri. Paske yo menm se ladann yo fè kapital ekonomik yo, epi ou menm pou w toujou rete sa w ye an, epi pou w bezwen al nan peyi w pou w viv. Mèsi, mèsi. Nou pa gen kouraj pou nou denonse yo, kèlkeswa sa k rive an, e nou p ap janm peyi ke nou tout swete a. Mèsi anpil minis Nader, a trè byento, trè trè byento. Mèsi Vladimir, mèsi a tout oditè, oditris Mikwo Verite ki te pran tan yo pou yo tande m. Mèsi lemond. Mèsi anpil. E pa de sezisman non. Sezisman wi Vlad. Wi. Yo sezi wi. Nou poko tande anyen. Oh nou poko tande anyen. E m ap raple nou, m ap fini pou m di nou. E a de jif non k ap vin jwenn mwen la. Grenn bagay pou n pou n sonje, se ke avan tranzisyon, avan sou Jovenel, galon dizèl la te 163 goud. E jodi a li pase a 670 goud. Sa se yon ti nòt, sonje sa. Yo te di nou, yo retire sibvansyon pou yo ka al fè lekòl. Lekòl, Yo ka al fè lopital. Yo ka al fè mache. Yo fè tout bagay ki nan enterè pèp la. Gwo pwojè. Galon kerozèn nan, li te 163 goud. E jodi a, li 665 goud. Galon gazolin nan, li te 250 goud sou Jovenel. Jodi a, li 570 goud sou nèg sa yo. E nou prepare yon emisyon espesyal sou gaz la, nou te fè yonn deja wi, men nou nan semèn k ap vini, Junior, Vladimir, Orlando, n ap sou gaz la, n ap ba w chif yo pou n konprann sa k ap pase a la. Mezanmi! Ouragan Melissa nou wè fè tout dega Jamayik la, sa pa anyen devan ouragan sa n ap pran la aktyèlman la. E nou di anviwon 14 milya de dola gagote, disparèt. Bon, èske l ka disparèt? Bolo, bon, li pa disparèt. Se yon sèl nèg kòm konseye li koute Leta anvi plis ke 60 mil dola ameriken. Yon sèl nèg. Yon konseye prezidan, wi. Le prezidan dè Etazini ap touche anviwon 33 mil dola ameriken. Yon konseye prezidan an Ayiti ap touche plis ke 60 mil dola ameriken. Yon pwofesè nan lekòl ap touche anviwon 18 mil goud. Yon konseye prezidan gen 75 mil goud pou frijidè sèlman. Donk se pa etonan ke nou rive kote n ye la jodi a. Se pa etonan, se nòmal. Paske nou rekòlte sa nou seme. Si yon pwofesè lekòl, yon nèg k ap fòme moun, dè jenerasyon Vladimir, chèk li anviwon 18 mil goud. 18 mil goud, konbyen dola ameriken li ye? M pa menm kwè li pa menm 200 dola, 200 dola nan 25 mil goud. On 100 konbyen dola? Konbyen li ye medam? Fè sa pou mwen. Moun ki la yo. Hein? 18 mil goud. Konbyen, konbyen dola li ye? Tanpri. Konbyen dola 18 mil goud ye? Silvouplè. 135 dola. Mèsi anpil. 18 mil goud, 135 dola ameriken. Se kòb sa on pwofesè ap touche, enben jodi a la, kòm chèk anndan leta. On prezidan sèlman, li gen 75 mil goud pou frijidè l chak mwa. Nan leta, se konsa l ye. On minis sèlman avèk on direktè lekòl, gen on direktè jeneral gen plis ke 20 mil goud pou l manje chak jou nan leta. On pwofesè gen 18 mil goud pa mwa. Men nan konpo nou pou lè tande. E se la pou n gade reyalite an fas. M swete ke nou konprann. Kòm Mikwo Verite, e nou di l klè, isi a nou fè djòb nou. Ou pa bezwen gen pwoblèm avèk Obens Telfort, chèf la. Non. Gen anpil nan nou, dènyèman la, de nèg ki fache k ap rele m. Gon minis ki rele m wi. Gade dega l manke mwen. Yon ki di bay non minis la. Non, kite li. Men n ap fè djòb nou isi a. E n ap fè l libreman. Amwen ke nou deside fè tonton makout nou vin kanpe la, kòman? E n ap fè diktati. Atake, atake mwen. Men isi a nou di laverite. E se nou tout nan dechèpiye peyi a. E sa fè nou site tout sektè nèt ki òganize k ap ban nou sa la. E trè byento nou pral site tout pati politik ki enplike nan mete CPT sa la. Tout òganizasyon ki enplike nan mete CPT sa la. Pou pa gen ekskiz pou pèsonn, paske nou tout nan dechèpiye a. Yo toujou gen misyon ki pa janm fin jere misyon. Lè se pa caricom, se minua. Lè se pa minua. Mikwo Verite, laverite, e nou la pou pèp la. Se silans! Tann! E pa achte m vin achte! Kòmsi nou tout la nou gen pwoblèm bann? Ok, talè, talè. Mesye, gon pwoblèm wi la. Gon grenn bwat de 8 sèlman. E pa nou 8 ki la? Apre sa, n a banm sizo a. Separe a. Ultrabann se yon ti grenn ki bay tout gwo grenn jarèt. Li bon ni pou bann, ni pou andirans. Lè w ap pran Ultrabann, ou bezwen yon vè dlo apre 30 minit, baton! Rele Ultrabann nan 37 55 46 06. Entènasyonal, 954 945 08 35. Sit wèb la se www.ultrabann.com. Ultrabann, bon bann!